Bonjou, bonjou, kijan nou ye la? M espere tout moun anfòm, tout moun leve an byen maten an. Good. On ti mesaj m genyen pou nou jodi a. Mesaj sa, m bezwen pale avèk medam yo. Gade ki lè l ye. Ok? On bann nan nou, nou pa al travay. M konprann li difisil pou jwenn travay. Nou pa menm bezwen di m, se mwen k kapab di nou. On bann nan nou, nou gen timoun piti. Nou p ap travay, Bondye beni nou, se nan Amerika nou ye. Bondye fè nou jwenn yon chans pou yo ban nou food stamp, pou yo ban nou yon sòt de èd pou ede nou avèk timoun yo. Men nou menm, si nou chita anndan lakay nou, nou p ap regle anyen. Timoun yo nan kay la avè nou. Tanke nou rete nan Facebook la ap pale tenten, gade sa moun ap fè, ap di. Tan sa nou te ka itilize l pou nou aprann timoun yo k anndan kay la li. Aprann yo kijan pou yo di non yo byen, aprann kijan pou yo eple non yo, aprann yo ABCD pou lè ke yo kòmanse lekòl, kindergarten or preschool, whatever it calls, pou yo pa dèyè. Ou konprann? Pou yo ka devan menm jan avèk lòt timoun yo. On bann nan nou, nou chita lakay nou, se pa yon mèd n ap regle. Nou gen timoun nan, tanke pou nou aprann timoun nan ABC, moutre timoun nan non l, kijan pou l ekri non l, moutre timoun nan kijan pou l pale byen, moutre timoun nan yon seri de bagay, fè yon seri de aktivite avèk timoun nan. Nou pa fè l, nou prefere pèdi tan rete sou Facebook, ap pale kaka, tande kaka, ap moutre kò nou, moutre kijan nou sexy, kijan nou bèl avèk yon bann makeup sou nou, yon bann fo cheve, yon bann tenten ki p ap regle yon mèd. Tanke nou pèdi yon ti tan moutre timoun yo ABC, one, two, three, 1, 2, 3, pou lè ke yo rive lekòl, yo rankontre lòt timoun yo, pou yo pa wont dèske lòt timoun yo konnen ABC, one, two, three, epi yo menm yo pa konnen. Met granmoun sou nou. Moutre pitit nou kijan pou yo li. Moutre pitit nou yon seri de bagay pou yo pa wont lè yo sot deyò a. Mwen li, depi a 5 an, premye pitit mwen te konn fè adisyon, sistraksyon avèk fraksyon. M te la pou li, m moutre l sa. Li menm skip a class paske m te moutre l, m te pèdi tan. M gen dènye ti pitit mwen an ki genyen 22 zan an. M pa kache di w, a 4 an, lè m mennen l nan lekòl la, nan dekè jan l rele a, nan klas la, pwofesè a, an verite m wè l ap dòmi, se pitit mwen an k ap li ti liv yo pou lòt timoun yo. Si nou vle kwè m, kwè m, nan Boston. Met granmoun sou nou. Nou p ap travay, fè kòmsi n ap travay, leve bonè, pran timoun nan, aprann li ABC, D, 1, 2, 3, moutre l li, moutre l kijan pou l eple non l, moutre l pale byen. Se pa sèlman kite l ap plede vòltije, monte desann anndan kay la, epi ou menm ou nan Facebook oswa w ap pale tenten. Met granmoun sou ou. Well, se mesaj sa m te genyen, gen moun ki ap kontan, gen moun ki p ap kontan. Mwen, kòm m di nou, se pozitif sèlman m rete. Pa gen negatif ankò. Si w pa ka tande sa m ap di a, ke w k ap bon pou w demen, m sorry. Ke Bondye beni nou. Workflow. Good morning, everyone.